Prezidan Lachin nan avèk prezidan Japon an men nèg sa yo blaze Ayiti menn. Prezidan Lachin nan fè konnen se pa Ayiti k pa bon, men se Ayisyen k sanwont. Ayisyen se yon pèp ki visye. Prezidan Lachin nan di konsa se pa pou dat l ap gade, se pa pou dat l ap swiv, Ayisyen ap plenyen. Men ki pwoblèm yo genyen nan peyi Dayiti, sa k fè yo pa janm al nan sous pwoblèm nan, pandan yo konn kot pwoblèm nan ye, se paske Ayisyen se yon pèp ki visye. Prezidan Lachin nan di konsa, antanke premye pèp nwa yo di ki libere, si nou te goumen pou endepandans nou vre, dat sa nou t ap gentan libere peyi nou. Prezidan Lachin nan di konsa, si l te gen kantite Ayisyen lòt peyi genyen, menm lè Ayisyen an te gen papye Lachin, li t ap gentan retire papye a e li t ap bay Ayisyen sa yo 24 è de tan pou yo kite Lachin, mete avyon disponib pou yo, pou yo retounen nan peyi yo, pou y al batay pou peyi yo. Prezidan Japon an gade misye l souke tèt li menn. Li di endepandans. Ou wè Ayisyen sanble pèp ki te goumen pou endepandans, pou jan m wè pèp sa sanwont. Li di konsa, ou pa wè 1804 yo bay Ayisyen an plis sanble yon 1804 ke yo òdè sou Amazon voye ba yo. Prezidan Lachin nan di konsa, ou pa wè chak lè pou Ayisyen ta batay pou peyi yo, kote y ap plenyen peyi yo pa bon, toujou gen yon ti debouche ki vini, toujou gen yon ti vwayaj, Ayisyen toujou ap tcheke kote pou y ale, pou y al kache. Prezidan Japon an di m poko wè pèp sanwont konsa non. Prezidan Japon an di menm lè m ta gen pou m bay tout peyi èd, m p ap janm bay Ayiti.